Bonjour, bonsoir. Méditation spirituelle, 5 juin 2019. Lekti nou se nan Lik chapitre 10 vèsè 13 a 14. Malè pou nou moun lavil Korazen, malè pou nou tou moun lavil Betsayida, paske si mirak ki fèt nan mitan nou yo, se nan mitan moun lavil Tir ak Sidon yo te fèt, gen lontan moun sa yo ta chita atè, yo ta mete rad sak sou yo, yo ta kouvri kò yo avèk sann dife pou fè wè jan yo ta vle tounen vin jwenn Bondye. Se poutèt sa, jou jijman an, y a pini nou pi rèd pase moun lavil Tir ak Sidon. Tit meditasyon jodi a se, Ou menm ki gen chans tande pawòl Bondye a, asèpte l, aplike l koulye a tande. Lekti sa a pale nou de lamantasyon ke Jezi li menm li fè pou kèlke vil tankou Korazen ak Betsayida. Kisa ki motive Jezi lamante pou yo konsa? Fò nou konprann ke Jan li menm, lè li rive nan fen levanjil ke li ekri a, li di nan yon fraz ke li endike kòman li enposib pou ekri lavi Jezi avèk tout sa li fè yo. Se nan Jan chapit 21 vèsè 25 ki di, Jezi te fè anpil lòt bagay ankò. Si yon moun ta pran liv pou rakonte yo tout, youn apre lòt, mwen pa kwè ta gen plas sou latè pou mete liv sa yo. Donk, nan lamantasyon Jezi li menm fè pou Korazen avèk Betsayida a, gen pou wè avèk pasaj Jan sa a ke nou sot li a. Korazen te pwobableman inè de tan nan pati nò Kafènawòm, e Betsayida te yon kote yo konn peche pwason bò oksidantal rivyè Jouden an. Li te trè klè ke nan vil sa yo anpil choz fòmidab e anpil mirak te fèt la. Nou pa gen ni yon ti ide pou n di w sa k te pase yo de fil e an egwi, paske yo pa ekri nan Bib la. Men, menm ke nou te kapab di antre parantèz, bagay sa yo ta sipoze les choses les plus notables dans la Bible. Men sa pa enkyete nou paske Jan sot di nou sa. Youn nan bagay nou ta sipoze konnen, se ke nan kat liv evanjelik yo avèk travay apot yo, Actes des Apôtres, ki nan Bib la, se yon ti kal, yon minorite de choz ke nou konnen nan tout sa Jezi ta rive fè. Donk, rezon ki fè Jezi te lamante pou vil sa yo, se paske vil sa yo, la chose la plus précieuse, la chose la plus précise du monde, ki se prezans Jezi fizikman, yo te arive genyen l, men yo pa t ba l enpòtans, yo pa t valorize sa, sinon yo te nye li. Kòm kesyon, ki peche vil Korazen ak Betsayida, Kafènawòm, te fè ki le pire, oubyen ki pi grav ke lavil Tir, Sidon, Sodòm e Gòmò te fè a? Se yon bagay trè serye paske lavil Tir e Sidon yo te denonse yo a plizyè repriz, tou kòm sa di nan Jeremi 25 vèsè 22, Jeremi 47 vèsè 4, epi nan Ezayi 23, Ezekyèl 26 e 28. Lavil e poutèt tout mechanste yo te konn ap fè a. Donk, lavil Sodòm ak Gomò, se te pou inikite yo. Sa vle di enjistis e mechanste nan sa yo te konn ap fè. Men, nan ka vil Korazen avèk Betsayida, se te de gran peche ki koz sa. Premye a, se paske de moun ki bliye responsabilite de yon privilèj kote ke yo te jwenn Jezi ansanm avèk yo, ki t ap fè anpil mirak, geri anpil maladi, e yo ta rive jwenn li fizikman, men yo pa t bay sa okenn enpòtans. Men moun Tir yo avèk Sidon, yo pa t jwenn posiblite sa a. Dakò? Donk, yo pa t jwenn privilèj sa a. Alò, m te kapab di, nou pa kapab kondane yon moun pou yon bagay ke li pa t janm gen opòtinite pou l konnen li. Men si yon moun te konnen li, monchè, li merite pou yo kondane l. Dezyèmman, se te yon peche de lendiferans. Sa vle di kisa? Vil Tir ak Sidon, Sodòm, Gomò, pa t atake Jezi, yo pa t tiye l, yo pa t krisifye l, yo pa t pèsekite l. Tandiske vil Korazen an, sèlman yo pa t fè tout bagay sa yo, men sèlman yo pa t prete atansyon. Tandiske vil Korazen ak Betsayida e Kapènawòm te fè tout bagay sa nou sot repete la yo. Nou arive wè la a peche vil Korazen avèk Betsayida e Kapènawòm, se paske yo pa t fè anyen malgre tout sa yo te wè, yo te rete endiferan. Gen peche an aksyon, gen peche tou de inaksyon, ret endiferan. Ebyen sa a ka koz kondanasyon. Se sa k fè nou menm ki tande pawòl Bondye a, ann pratike l tande, ann mete l an pratik. Nou menm tou ki konn lapawòl, ann bay li jan li ye a, san modifye l. Pa koz yon moun pèdi sou konsyans nou. Pa rete san fè anyen, asèpte Bondye jan w tande l lan. Jan w tande l lan, asèpte l. Pa fè ridikil, pa ret endiferan, ke Bondye beni nou.